apologize for that. Oh. Don't, baby. I understand these are tears of joy paske nou tèlman wè sou entènèt lan jan fanm ap kraze. Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509, sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Bonsoir Ruth. Bonsoir chérie. E n ap salye tout moun ki gentan super branche, k ap gade nou la. M ap fòm fè nou konnen tou mezanmi Ruth tèlman bèl. Like, yo! Ou damou. I'm in love. Yo, she's Li pral kraze entèvyou a wi. No, she's just beautiful from head to toe. M pa t konnen si Ruth te tall. She's tall. She has a nice body. Thank you, chérie. Thank you so much. Beautiful lips. You, oh, you so beautiful. I don't know, man. W ap gade po l, po l, gade po l. Se sa m ap di w lan. Ou konprann, ou wè se yon moun ki ap pran swen po l. So stop it. Ou konn depi Blondedy fè di nan kote, No, I swear. We're gonna talk and it's gonna be nice. Like, camera give you something, but lè w ap gade moun nan de prè, it's just like, it's a different thing. It's like fine wine, like, oh. Fine wine nan bon, wi. Yeah, like, you know, grilled cheese, like crunch, crunch. M pa janm di w sorry vrèman, menm si se an prive, but today I wanted to say sorry to you. Si m te di yon bagay or fè yon bagay, and to your fan base, I apologize si m te fè yon bagay. I know I said some things par frustration, but te gon bagay in between too, nou pa bezwen rantre la. But I'm so sorry, my darling. I loved you, I love you, and I wanna stay loving you. Okay? Thank you so much. That's so beautiful. Wi, pou fan, men m panse ke fanatik Rutshelle yo, yo bezwen yon repons, yo bezwen yon konfò, yo bezwen yon mo d'assurance pou yo konprann sa k ap fèt la. M panse ke banalman, vilgèman, m te pase fristrasyon m piblikman kont Rutshelle. I apologize for that. Oh. Don't, baby. I understand these are tears of joy paske nou tèlman wè sou entènèt lan jan fanm ap kraze fanm. Yeah. E fanm pa kore fanm vre.